Nan peyi a m fèt. Alright, alright. Alright. Madanm lage m wi. Mwen pa la ankò. Nan peyi. Kisa w pral di m pa ofri m kòb? M pa bezwen kòb. M bezwen peyi m fonksyone pou m fonksyone. Se sa m bezwen. M bezwen sa. Mwen moun ap manje. Je pa m pa gen dwa manje. Sa pase. M pa gen dwa pou m manje mwen menm. Kisa w vin fè la? W bay lèd? Bay lèd. Kisa n ap fè la? Yon bèl bagay. N ap jistifye yon kòb pou peyi a. N ap manje kòb peyi a. Nou pa pwouve nou konpetan ditou nan anyen. Epi silvouplè n ap vin mande m pou m rete anpè. Men nou twò anpè. Peyi a twò pasifik pou nou. Sa pase. Se etranje yo ki gen dwa vin pale la. Yo ka pran desizyon pou nou la. Kòman nou montre n se dirijan? Nou pa alawotè de dimansyon istwa peyi a. Se pou nou rann kont sa. E m ta renmen konnen ki finalite bagay sa ka fèt la la a. Finalite l n'est autre que jistifye lajan n ap fè pou n manje. N'est autre que jistifye lajan n ap fè pou n voye bay pitit nou nan peyi etranje pou y al lekòl, pou yo toujou rete de etènèl dirijan, san ke pitit peyi a pa emèje nan anyen, se sa l ye. Pa gen lòt bagay ankò. Pa gen anyen m vin fè la, pa vin pase moun nan betiz la. An fon presizyon. M an dezakò avèk misye. Okontrè, mwen felisite. Ou pa bezwen nan dezakò avè m, nan dezakò avè m paske w nan. Sa l fè la? Yon bagay k ap fèt trè dous. Se voye yo voye w. Yo voye w vin kraze bagay la la. Madan Manigat se yon moun pou respekte. Madan Manigat se yon moun pou respekte. Madan Manigat va klave w. Madan Manigat va klave w. Pa betize avèk Madan Manigat. Kòlèg, kòlèg, kòlèg. Madan Manigat va klave w. Fò misye mande Madan Manigat eskiz kòlèg. Madan Manigat va klave w. Bon se lajan m ki la banm chita. Bon se kòb mwen. Kamarad, poze non men. Tande tou monchè. Tout moun poze, tande tou monchè. Ok. Ok, sa fini, sa fini, sa fini, sa fini. Sa fini. Sa fini. Ok, dakò, dakò, dakò. Sa misye gen la Mateli? Sa misye gen? Sa misye gen? Zanmi, alò, nou wè sitwayen pouse w, nou wè sitwayen pouse w, di nou non. Misye pouse m paske li fè pati de ekip moun sa yo ki vin pase pèp la nan betiz. E piske li fè pati a, li gen kòb nan men l, li vin la pou yo vin manje lajan peyi a, li nòmal ke l pran pozisyon sa a. Paske misye p ap rekonèt mwen kòm Ayisyen, piske an reyalite, m pa aksepte betiz sa k ap fèt la la. E m gen enpresyon se pa sèl mwen menm, gon bann moun la ki pa dakò sa k ap fèt la, piske li p ap gen finalite pozitif pou peyi a. Se sa k fè m vin la. Dayè, ou konn sa k fè m vin la? M pa t menm konn si te gen bagay sa a. M kouche pandan ke m ap gad telefòn mwen epi m wè on entènèl ki se on zanmi ki gen on manchèt nan men l k ap bay on entèvyou. M pa, bon, se on eleman ki trè popilè, m pa konnen l, k ap bay on entèvyou. Epi lè sa a, li di ke gen on bagay k ap fèt la. Epi m deside m ap vin la. E lè m vin la, m wè se on betiz y ap pase moun, epi m di kèt mesye, pa lapèn ke m ankouraje sa. M ap fè on fason kanmenm pou m montre moun sa yo pa anyen. M jwenn yo la a.